Say Ok, hi. Here you go, Jacques. Hi, everybody. My name is Jacques. Mwen rele Jacques. No, you're gonna say the Haitian stuff, Mom. Ok, you have to say it in Creole. I'm building a castle. Jacques ap fè yon gwo, gwo kay yo rele kaso. Tankou bagay yo konn kenbe prens yo avèk prensès yo lontan. Avèk yon pakèt bann ti bwa k nan men l. Kòmanse non, Jacques, kòmanse non, kontinye non. Kontinye, come, keep going. This is my parking lot, and this is the main place. Ok. And this is the door. So, sa vle di ke nan kaso a, li fè yon kote ki gen, kote moun pake machin. Epi, kounye a la, men pòt la pou yo antre nan kaso a. Epi kounye a la, gon gwo mi. Kaso a se yon gwo kay. Yon gwo palè, m te kapab di. Ok, Jacques. Kontinye avèk travay la. M ap montre nou sa l ap fè au fur et à mesure. Li renmen fè ti travay sa yo, avèk ti bwa yo, li kenbe yo. Keep going, Jacques, keep going. Li kontinye ap fè ti imajinasyon travay. Se yon pakèt bann ti bwa, se konsa yo vann yo, epi yo fè timoun yo, timoun nan kapab kreye tout sa l vle avèk ti bwa yo, li mete youn sou lòt, li gen dwa fè kay, li gen dwa fè pon, li gen dwa fè wout avèk li, l ap fè imajinasyon travay. Kontinye non, Jacques. So, se sa l ap fè la kounye a la. E li ta renmen nou vote l pou nou kapab ankouraje l. And these are the stairs. Sa se mach. Sa se mach eskalye pou ale nan palè a. W ap travay toujou, Mesye Jacques, ok. L ap fè imajinasyon l travay. And this shall be the cow. Ok. No, this will be the bed. Ok. Sa se yon pati anndan kay la, l ap montre ke li fè imajinasyon l travay. Li di gen men mi an ki bare kaso a, ki bare gwo, gwo palè a l genyen an. Se konsa l fè l. Epi la se kote moun pake machin. Se garaj li, an nou kapab di, kote moun pake machin. Epi kounye a la, li di w se anndan kaso a sa, kounye a men mach eskalye. E sa l ap manyen an, se kote l pral kòmanse fè. Tout se imajinasyon l ap fè travay pou li kapab fè yon bagay. E ke nou menm, menm, menm Jacques, fè yon ti avanse, ok, ou la, ou bon toujou, paske nou gentan gen 2 minit. Ok. And I say I'm done. Ok, Jacques fini. Kounye a Jacques w ap pase pou moun yo ka wè figi w pi byen. Ou va chita la pou yo ka wè figi w pi byen. This is the bed, and this is the stairs, and this is the door. This is the parking lot for cars. Sa vle di se yon gwo kay. And this is the wall. Nan kay la, gen yon mi, epi li montre mach eskalye, li montre pòt avèk garaj la. Anben, ok, pòte nou byen, sè m ak sè m yo, vote Mesye Jacques pou mwen. Bye bye.